Bondye beni nou, Bondye beni nou, kòman nou ye se sè paw la, se sè Ismita. Mwen vin pale yon ti pawòl aprè midi a sou kesyon moun ki pral priye ansanm avèk moun. Mezanmi tande, lè nou pral priye ansanm avèk yon moun mezanmi, moun nan gen espwa nap pote yon kichòy pou li. Pa bliye nan levanjil se yon fanmi nou ye. Se yon fanmi, lè ou pral priye ansanm avèk yon moun, aprann pote yon kichòy pou moun nan. Pa tann ou fin priye avèk moun nan pou wap di moun nan Bondye beni l. Tandiske ou pat konn kòman moun nan te pase semèn li, kòman l te pase jounen li. Amèn. Si se nou 15 oubyen si se nou 10 ki pral priye ansanm avèk moun nan, nou ka kontribiye yon bagay pou nou pote, nou pote bay sèvitè oubyen bay sèvant lan moun nou pral priye ansanm avèk li a mezanmi. An nou aprann bay levanjil la tout fason. An nou aprann preche levanjil la nan tout sans. Nou pral priye ansanm avèk moun nan, nou ka kontribiye epi nou pote yon bagay pou moun nan. Amèn. Bondye beni w.